Gason m nan, kòman w chita tris konsa? M tèlman grangou la. Grangou wi pitit mwen. M konnen w grangou cheri, vini. Pa pè. Vini non, chita. M konnen w grangou wi pitit mwen, mwen konnen. M pa gen anyen la pou m ba ou. N ap oblije rete tann lè papa w vini pou nou wè sa l a pote pou nou, pa vre? Man, kilè papi m ap vini? Pouki m grangou anpil. L ap vini, cheri, l ap vini. Ou konnen, se li menm n ap tann pèt n a manje yon bagay, pitit mwen. Ou konnen, m pa gen anyen pou m ba ou. Se li n ap veye pou nou wè si l a pot yon bagay pou nou, pitit mwen. Pa vre? Tay, an nou soti deyò a nan n al pran ti van, paske l fè anpil chalè andedan. Dakò? Ok, gason m, an nou soti tay. Gason m nan, ou pa bezwen pè. Papa w pral pote yon bagay pou ou. W ap manje kanmenm, tande. Men papi! Papi! Kòman w ye pitit mwen? Ki malè la? Kòman w pase jounen an anfòm? Kòman w ye? Ayayay! Trajè yo anpil. N ap gentan jwenn mwen konnen. Kite m pran chèz pou nou ka fè ti pale. Ale non. Gason m nan. Kòman w santi w menm, gason m nan? Kòman w santi w? Pa byen non. Ou pa byen? Non. Sa w genyen? M grangou anpil. Wi cheri. Ou ta di m li vrèman grangou? Cheri, jan w te kite nou an. E konsa, depi maten Tay ap di m li grangou. Se sèl espwa nou genyen, n ap tann ou vini. Pèt w a pot on bagay? Bon cheri, jan bagay yo ye la, se espwa m nou genyen vrèman. Men jodi a la m brase lari a, tout kote, m pa jwenn anyen. Bon ou konnen, avèk bòs la m mezi travay yo, chak jou l ap ban m yon pawòl. Bon okontrè la m pral pran lari a ankò la, pou m si m jwenn lòt moun. Li te mèt yon demi jou travay epi de ka ban mwen, jis pou nou jwenn yon ti bagay pou nou pase nan bouch nou. E okontrè ankò, ou konnen, kòb mwen dwe yo tou, kòb la se nan men bòs la li ye. Bon, ou konnen, answit, gen yon moun ki te ban m yon ti espwa, ki te ka fè m yon ti travay, m pral pran lari a la, pou m wè si m ka wè l sou wout la. E si m jwenn yon bagay, pou m kapab vini ansanm avè l, ou konn jan bagay yo ye. Se a mwen menm ki ta vle. M konnen. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen. Si w pa jwenn, sa pou nou fè? Kòm ou di lòt moun nan di l ap fè w fè yon ti bagay. Ale pou w wè, ou konnen pou pitit la. Si se pou m avè w, nou ka sipòte grangou a, men li menm, li p ap kapab cheri. Ah, sa vle di ou pa pote anyen pou mwen? Pitit mwen m te ka anvi pote, m pa gen pa. Ah, ok, ok. Bon, m pral pran lari la de tout fason. M ap fè tout jan pou m pote yon bagay pou ou, tande gason m? Ou tande? Bagay yo gen pou chanje kanmenm. Dakò gason m? Ok. Bon cheri, kòm m te di ou deja, m pral pran lari a la. M ap fè tout sa m konnen, sa m jwenn, pou m pote yon bagay pou ou. Enben dakò cheri. Veye kò. Pa gen pwoblèm cheri. Gason m nan? Gason m. M ap tande gason m nan. Bon, Tay, m pa ka kite w mouri ak grangou a cheri. Ann antre andedan. M sonje m te gen de grenn fig andedan. M panse papa w t ap pote yon bagay. M te ka mete avè l ankò. M pral mete l bouyi pou ou. W a manje l konsa, pitit mwen. Ann antre non. M pa ka kite w mouri ak grangou a. Se lavi a ki konsa. Waw! Kyèt mesye! Lavi malere pa fasil vre. Gade jan Kenny la di li grangou e m konnen l grangou vre. Depi maten l pa pran anyen. E mèkrèdi maten m pa menm konn si m ap jwenn li. De tout fason m ap kontinye wi mwen. cheri. Ou konnen, ou la, manman fanmi la, bò kote w. M pa konn ki pa fè de. Bon, pa ou konnen, se lakay ou m ta prale la, m ta pral kote w. Ou konnen, se randevou pou travay la. M te pale ansanm avè w la. M ta fè yon vire lakay ou pou m wè si m te ka jwenn ti travay la nan jou sa yo, paske ou konn jan bagay yo ye. Bon, okontrè, se nan garaj m pral la, machin mwen gate. Ok. Pou travay la ankò, yo di m y ap avise m. Ok. Men nenpòt sa k gen, lè y ap pran moun, ou deja konnen m p ap kite w atè. Ok, patwon. M ap fè w konnen. Ok, patwon. M pral nan garaj la la. Pa gen pwoblèm, patwon, paske m bezwen travay la anpil, patwon. Ou pa bezwen pè, depi y ap pran moun, m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm, patwon. Ok, patwon. Dakò. N ap wè, tande. Ok. Patwon! E patwon, ou konnen, se patwon mwen ye. E m gen bagay m te anvi di w, mwen konnen jan bagay yo ye a kòmsi gen moun ki va di sa moun nan minimize w, ou konprann? Men mwen rete kwè ou pa yon moun konsa. Non, non, nou pa moun konsa. Sa vle di patwon, sa m te vle di w, e, ou konnen depi maten m nan lari, m ap chèche ti bagay, m pa jwenn anyen. M kite moun yo lakay la, moun yo pa pran anyen depi maten. M te jis vle di w, si w gen yon ti bagay, kote la yon ti bagay nan men m, jis m ka pran yon ti bagay pou yo lakay la, paske depi maten yo pa pran anyen ditou patwon. Waw, se nan garaj la m prale la, kisa pou m fè? Bon, pou travay, men nenpòt sa w genyen lè w al nan travay. Ok patwon. Ou konprann? Ya. Sa ka jere sitiyasyon an. Ok patwon. Men, Ok patwon. Al distrè w. Ok patwon. Mèsi anpil wi patwon. Pa okipe w. Se yon gwo bagay ou fè pou mwen la wi patwon. Pa okipe w. Nenpòt lè bagay gen travay, yo kòmanse pran moun, premye moun k ap antre a se mwen la. Pa gen pwoblèm patwon. Ok patwon. Al degaje w tande patwon. Pa gen pwoblèm patwon. Ok gason. Patwon mèsi ou tou wi patwon. Ou menm tou al defann. Dakò patwon. Ok. Kèt men. Se genlè bagay yo pa bon vre non pou Brano. Humm se lavi. Men fòm fè tout sak depann de mwen pou m wè kòman m ka fè misye jwenn travay la wi. Hey! Papa vòlè kanpe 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 kanpe! Oh Bondye, fòm al fouye m non Jezi, si fouye m m antrave. Lòt la pral fè, oh banm di w kote w ap mache. Talè, talè, banm chache kote m met telefòn nan. M ap peye w. Pou tann dat ou dwe m. Banm fouye w pou m konnen. Men se nan lari, poukisa tout bagay sa yo? Ou se konn lakay mwen, poukisa w ap fè m jan de bagay sa yo? Men sa sa ye la, sa sa ye la. Men èske w pa konn lakay mwen? Ou konn lakay mwen? M ap peye w kanmenm. Men, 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 men. Poukisa tout bagay sa yo? Ok, ou wè m jwenn sa? M ap tounen ankò, paske pou tann dat ou dwe m achte afè m ou pa janm vle peye m li, m mache m fè pye blanch nan kawa, m pa janm jwenn li. M ap tounen pou ou ankò tande. Mèsi bokou tande, pa gen pwoblèm. Se paske m dwe w ki fè w ka fè sa nan lari a tande, pa gen pwoblèm. M ap tounen pou ou ankò pou m vin chache rès la. Pèdè, swete. Pou tann dat k ap mache dèyè w m pa t janm ka jwenn ou. Kounye a tounen m ap fè w pi mal. Kèt mesye. Men mwen, m panse m pral byen pase avèk 1000 pèso patwon an ban mwen an wi. Men fi a fouye m nan lari l pran l nan men m. Kisa m pral bay moun sa yo lakay la Jezi? Antouka, mèsi Jezi. Wi Jezi, do m fè m mal, vale a pa gen bas. Letènèl, si m te wè vwazin nan, m ta di l prete m yon bale. Pou m te mete nan yon bwa bale. Pou m te met nan bwa bale a Jezi, m pa ka sipòte do m. Wi papa. Bonswa madam. Bonswa madam, kòman w ye? Ou pa mwen kote mari? Mari m pa la non madam. W ap chita talè ban m pran chèz la ba w. Madanm, w a eskize m wi, se bale m t ap bale, kòm m wè ou vin mande m pou mari m. Mari w, mari w, e pa dat mari w dwe m yon lajan. Kòm ou di mari w pa la, mari w gèlè se yon pye dèt li ye. Se pa dat li dwe m yon lajan li pa vle peye m. Jodi a m pa prale san ke l pa peye m. Madam, m ka konprann ou. Se pa vle l pa vle peye w. Se bagay yo k pa bon pou nou konsa wi madanm. Se pa peye l pa ta vle peye w. Pa gen moun ki ta dwe moun pou kite moun ap mache devan pòt lakay ou maten aprè midi pou pa peye l non. An sa vle di ou pa manje lakay nou? Madam, men se pa menm bagay. Bonswa madam. Bonswa. Kot mari w? Mari m pa la non madam, ou te bezwen l? Wi, se pa pou dat non mari w achte yon pe bagay lakay mwen pou mwen chak fwa m vin dèyè lajan m pa jwenn l. Madam, fon ti chita silvouplè. Li mèt te vini a minwi, m ap tann li, li ban m lajan m. Sa vle di, bagay yo te achte lakay mwen an, se pa nan chodyè lakay nou yo te bouyi, yo te manje? Mezanmi madam, pa pale konsa non. Men bale m t ap bale, te m etire fatra, nou pa ka pale sou fatra. Ban m etire fatra talè m ap pale ansanm avè nou. Antre andedan Tay, al chita andedan. Ma, ban m sòti talè. Ban m pran ti van la. Ok, ou mèt rete la. Bonswa medam. Bonswa, wi madam. Mari w la pa la? Non, li pa la non. E vre? Wi. Swè sa, kòb mwen m vin touche wi, paske mari w la dwe m pa syèk dat li pa janm vle peye m. Oh Letènèl, on lòt moun vin touche ankò Jezi. Sa se on penitans ki tonbe sou do m papa. Men mezanmi medam, èske se on kondisyon nou te pase pou nou tout te vin on sèl kou? Ou poko wè anyen non. Mari w la sou malfini, li mache dwe tout moun nan peyi a. Epi sou wè sa mwen m pa prale san m pa touche kòb mwen an non. Jou a m rete a la e kòb la m ap touche pou m al lakay mwen. Hehey. Anben talè nèg sa genlè kredi sèlman l t ap mache fè? Si w te konnen. Aswè a m ap rete la pou m tann kòb mwen an. Mezanmi medam, nou pa konprann mwen, nou mete nou nan plas mwen. Se malere nou ye mezanmi. Malere ki bò? Ki malere ki bò? Sa depase men bò. Bonswa. Salut mesye. Kòman sa ye? Jodi a kòb la m vin touche wi. Wi. Nou konnen m ap peye nou medam. Se paske m poko travay. Nou konnen m ap peye nou. Wi w ap peye tann dat sa ou poko janm ka peye toujou? Chak fwa w ban yon jou ou pa janm peye. Pran ti pasyans pou mwen cheri. Pran ti pasyans pou mwen cheri. Ou pa fasil cheri. M ap peye w kanmenm cheri a dakò? M byen kontan w vini. E pa jodi a la m chita la m ap tann ou. M p ap deplase san w pa peye m lajan m non. Paske si w gon bagay anndan kay w pito ki koute lajan w mèt bon mwen l. Ebyen cheri a m pa gen anyen andedan ki ka vann pou fè kòb ou a. Demen aprè midi ou mèt vin kote m nan lè sa. Epi w ap jwenn kòb la demen si Dye vle, dakò? A byen ok, pa gen pwoblèm. Lè m vin la demen si Dye vle w a sere anndan epi a di m pa la. Non, m p ap sere, m p ap sere. Ebyen medam, mwen prale wi. Kòm m tande w bay dam nan randevou pou demen si Dye vle, e mwen menm kilè m ap jwenn ti pa m nan? Bon cheri a ou konnen kòb dam nan, kòb ou a plis pase kòb dam nan, ou konprann? M ba l randevou demen si Dye vle. Ou menm ou mèt pran ti pasyans pou mwen pou samdi si Dye vle, tande. Samdi si Dye vle ou di? Wi samdi si Dye vle. Samdi a poko rive mi dimanch mi lendi. Non pa gen pwoblèm. Non, samdi si Dye vle, samdi si Dye vle, dènye randevou. Kòm m wè de medam yo te parèt la, ou ba yo chak yon randevou. E mwen menm m p ap pran randevou nan men w, m pa prale si w pa ban m kòb mwen. Bon pou jan bagay yo ye, se travay mwen pa, se travay mwen pa travay. M pa konn sa w ap di m nan la non. Chak lè w ban m randevou ou pa janm peye m non. Jodi a m di w m pa prale san m pa al avèk kòb mwen. Ban m yon ti chans pou dimanch si Dye vle. Bon chans pou kisa? Pou dimanch si Dye vle. Ban m bon chans.